Men kontinye sèm. Ban m rele papa m. Di bon Dye. Poukisa n pa fè demach la mennen l lopital anvan? Anben an nou wè. Sa vle di sa Ayiti, kisa l pral fè pou li la kounya? Lè li la sa pral itil la kounya? Anben m pa dwe, èske m pa dwe mennen l? Men chanje rad sou li anvan marenn al chanje rad sou li. Wala m gentan ap fè m mal. Al pran lòt rad pou li pou l ka met sou li marenn mennen l lopital. La ap fè m mal wi men. M santi ti bouboun mwen ap fè m mal. Men ou tande pawòl la? Al pran rad pou li marenn pou l t al lopital. Baby, relax. Baby, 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 relax. Nou pral lopital cheri. Nou pral, baby, nou pral lopital m di w. Bonjour, bonsoir mes nou. Kòman nou ye guys? Jodi a la chichi sòti. Men, m pral mete ansanm avèk fiyanse, nou pral wè chichi tande. Sorry. Sorry nan. Pa gen anyen, ou pa fè m fatige, fè m vle soti. Li soti, l ap vin la, nou pa ka kite l antre chèch konsa. Tout jan pou goumen men marenn nou pral fè videyo. An sa pa anyen pitit e mwen menm, konsa m te ye depi maten. N ap rive? Wi, n ap rive chichi. Li te soti. Ou tande? Sa l ap fè? Kòman? Non, m di l konsa. Depi maten kote l te ye, ou menm ou te soti. Ou pa t ansanm avè l, ou te soti avè l. Kounya lè l vini, n ap di l, n ap mande l kote l te ye. Epi m ap kòmanse ba l pawòl nou vekse. Epi tou pou nou ka prann. Sa w panse? Sa w panse? Pale ti gason. Ou dakò? W ap fè l avè m? Men li pa santi kòmsi e bagay. Kiyès ki te fè manje jodi a? Li menm. Ok. Menm si manje a pa bon. An ok. Men si kòmsi a pa ede bagay soti l ap di w goute la ou konnen kounya l soti. Li ka pa santi, li ka pa konnen. E pa manti non. Ou konprann? Epi ok guys. E men sa pou fè. Pran filtè a mete l la, mete l la kòmsi pou l pa sispèk anyen. Pran filtè sa. Mete l la. Depi l wè l la, l ap konnen pa gen anyen n ap fè serye. Ou konprann? Se pa blag li la. Voilà. Mwen pral fè yon bagay manje paske mwen pa dòmi janm vle la non. Sa w fè la? M genlè pral pran ti dlo. Ti na pa bay dlo anlè a? M pa konn. Oh moun sa yo pitit yo tèlman gaspiye dlo. E san benyen pou n fè yo rete dèyè. On jou pou yo fè yo dòmi san benyen pandan yo nan douch konsa pou wè dlo rete sou yo. Bon ou kite m soti m pa pran sou. N ap tann li vini avan. Lè l vini nou va fè bagay la manje. Kè m cho lèzanfan, kè m cho. M pa santi bon oksijen non. Oh sa va la. M pa santi bon. Gate pral gate. Gate. Mwen jis kòmsi m santi m ti jan pè. Sa w pè a? Ou sa m pa renmen avè w la wi. Cho hein? Kote dlo ap soti Jezi? Jezi. Gen pòt la tou ouvè tande non Jezi. Sa pral tire vye cho. vye chou a nan tèt ou. Apa tèt ou gaye. Depi wè manman te pran lari a. Ki koz ou la Jiji? Sa w te pou pale a? Ey, vye chou a nan bra m. M ap montre w. Chita, chita pou n pale, vini. Chita. Vini chita la. Sa k pase? Bon, men kote vye chou a nan bra l. M pa kite defann mwen. Kòman w pa kite defann? Si vòlè? Èske li vòlè? Talè chita pou n pale menn. Sa ki sa fè la? Sa pale, pale menn. W ap wè pale avè w e goumen w ap goumen menn. Men bòbòt! M pa menm konn kiyès ou ye, Bondye. Sa k pase? M pa menm konnen mesye yo k fè m sa, m pa konnen yo. Poukisa manzè ap pale la? M pa konn mesye yo. Kisa k pase? Yo vòlè telefòn ou? Apa mesye ki kenbe m yo two kontan men pa de bagay yo pa fè m. Sa w di la? Talè. Talè. M pa konn si e ti kele. Kòman? Ou non ap fè twòp tan nan bra Chichi. Talè, talè, m pa konn sa w di a. Sa vle di sa m konnen konnen fè l avè w? M ap pale avè w pou poze m pale ansanm avè w. Anben ok, tou ete tou wi, y ap pale avè w, poukisa w pa ka pale ansanm avè m menm? Chita bebe, chita chouchou, chita. Ban m pale, ban m pale avè w. Kibò, kibò, kibò sa pase? Ki, li pa. Nan katye anba a. Nan katye anba a, li fèt nan katye anba a, li fèt, li fèt nan katye anba a. Ou pa gentan wè figi youn nan yo menm? M pa gentan wè figi yo, m pa wè figi yo. M kouri kwè gade pa yon pase. Ey, men wap pete. Menm pete sou mwen timoun. M pa wè figi yo, m pa konnen. Sa w ap fè nan lari a menm? Lè chichi, lè sa, kote te ye chichi? E ke ba mwen la chèf vèje a paske m konnen w gen pou vini. Kout swa la chèf vèje a, pou pa vin avè l. Bondye. Bon chichi pa. Mari, mari, se pa le tan pou n ap pale pawòl sa menm, mari. Nenpòt jan rache bagay pou Sa misye ap di la li Men se pa kounya pou ap pale bagay te a rache bagay pou fè je viktim li viktim menm. Fò ka konprann sa. Kouman mwen di manman sa? Depi a poze sanw. Banm diw bagay. Èske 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 w sispèk? Ou lap pale avèl li pa vle fèmen danl pou moun tande sa lap di. Chichi map fè mal. Chichi pa fè kaka la non. Ou wè sa fè kaka la. Kòmsi nan katye pi ba la ou di. Kenbe baz la se konn chita anba men se sa yo menm pa konn wè. Èske moun ou kè di bon talè ou fenk di m ou pa wè kiyès menm pou yo di m. Kote baz mesye yo konn chita men pa mesye sa yo m konn mesye sa yo konn lòt mesye ki fè m sa e pa de bagay yo pa fè m. Oh chichi. Wi chita, chita, chita poze. Chita. Marenn, marenn, talè, talè, marenn, e mennaj mwen viktim, fò tande sa map di la. Sa w ka di? Fò n mennen l lopital. Mennen l lopital dèyè. Se pou konnen wap di mennen l lopital. Baby relax, relax baby. Oh, men kilè li ap ka lopital la. Baby relax, tande, tande, tande. Ah baby, tande tande. Ou toujou relax. M pa konn mesye a. Men tande, m tande sa w di deja. Silans, tande sa m ap di w la. Tande. Men kote m pran wi nan panyòl. Men kote m pran nan panyòl. Tande baby. Silans. Se sa n ap fè. Pa bezwen, pa bezwen w fè anyen. N ap jere tout bagay. Men sa n ap fè a. Men kaka bagay la tounen Tande sa m di w la. Sou tande sa m di w la. Telefòn mwen, telefòn mwen pèdi yo tou vòlè. Baby ki bagay telefòn ka achte lòt telefòn chouchou. Baby pa voye m ankò. Baby yo fè tout bagay nèt pa voye m ankò. Baby non ou mèt relax m ap toujou renmen w chouchou. Tande. Silans m ap pale. E pa baby an tou di la. M ap pale ansanm avè w. M di m ap toujou renmen w chouchou. Tande sa m di w la. Mwen mwen figi a pa gen plas li la marenn ah Mwen figi a pa gen plas li la marenn son demach poun fè marenn bay mwen figi a pa gen plas li la epi vini. Anvan de mennaj ou a te fè moun djab pa fè pa fè kaka m vye de tèt mwen non. Baby banm diw. Si li bagay libète m mwen gentan konnen kòman li ye deja chouchou. Se yon malè li ye. Ki tenten sa w vin pale la menm? W ap pale pou bagay tenten, m ta pral fè bagay, li bagay pale kounye a pale pwezi, w ap pale de bagay tenten. Marenn, marenn, m di w poze marenn. Tande, tande. Talè, fon ti poze, men poze. Poze. Ay, m di w poze, sa l ap fè. Tande, n ap mennen w lopital pou yo ka fè yon lavaj. Ou tande sa m di w lan? Apre sa pou n ka jere tout sa n ap jere. Deja m pa ka di m pral fè yon revanj, men m panse ke se leta ki ka fè rès swivi yo. Ki leta? Men se leta ki ka fè rès swivi, kisa n ka fè? Marenn ta ayisyen ye, pitit ou pa wè sa k pase Benzil la? E pa ayisyen ye? Marenn, fò ka konprann sa m ap di w lan tou. Deja kout dyab m pral fout yo nan Ayiti oubyen, oubyen, oubyen. M ap jwenn jistis, m ap jwenn jistis. Ou ap jwenn jistis, anben yo pa t kouche w vre? M pral fout yo de twa kout dyab Ayiti. Marenn, bay kout dyab w ap pale a, sa e tenten li ye marenn, tenten li ye. Ou pral nan leta. Tande sa m di w. Wi, anben, gade m non. Gade m byen. Kote paran m pap lage m non wi mwen ap lage m. M ap kòmanse lage m tande kounya. Sa w di konsa chouchou? Sa w di konsa? Ebyen mwen sa k pase mwen k fè l? M pa ka tande pou m pale ansanm avè w la. Mwen ap chèche yon solisyon kounya e. Solisyon pa bezwen la. E pa vin w ap pale la ou menm. Ki pa vin w ap pale marenn? An pou mennen l lopital yo di pa w vin nan pale a menm. Ou konn ki maladi moun sa yo te genyen? Kilè w ap mennen l lopital la? Kounya mennen l marenn kilè l ye la? An men degaje w pou mennen l. Ban m wè l. Baby. Genlè eske chichi fè? Ah nan pa dan w ap griyen menn. Oh ou konnen pa konn sezi piti. Baby. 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 Men kaka. Baby. Men marenn pran ti dlo mwen cheri. Pran ti dlo mwen. Wap tann mwen men. Marenn pran ti dlo. Oh fout pran ba nou radòt. Baby. Vide nan djòl nou. Baby. Baby. Chouchou, gen marenn, gen marenn. Chouchou pa pale konsa non. Angèl. Ok. Pou mwen, kisa m ka fè? De kout dyab m ta ba yo Ayiti. Li pa byen. Kisa m ka fè ankò? Oubyen m pran bib mwen, m pran chaplè mwen. Chouchou. M fout yo de kout chaplè nan bounda yo. Se sa m ta fè. Poze, poze. Bon, m pa fin kwè nan dyab la, men m di wi. Tande. Bon ti mouye lestomak non men. Kot dlo m ba ou a? Men fon ti mouye lestomak mwen. Ban m rele papa m. Poukisa n pa fè demach ann mennen l lopital anvan? Anben an nou wè. Anben di sa Ayiti, kisa l pral fè pou li la kounya? Ann mennen l lopital. Lè li la sa pral itil la kounya? Anben m pa dwe, èske m pa dwe mennen l lopital? Men chanje rad sou li anvan marenn al chanje rad sou li. Mwen la m gentan ap fè m mal. Al pran lòt rad pou li pou l ka met sou li marenn lè w mennen l lopital. La ap fè m mal wi men. M santi ti bouboun m ap fè m mal. Men w tande pawòl la? Al pran rad pou li marenn pou l t al lopital. Baby relax. Baby, baby, baby relax. Nou pral lopital cheri. Nou pral lopital. Baby, nou pral lopital m di w. Papa Bondye fini avè nou menm. Sa vle di baby yo. Ou pa bezwen di baby, depi w di m yo depi l pran ou m santi w jwenn. Baby m toujou ap toujou renmen w, m di w sa. M ap toujou renmen w. Wi li di. Baby. Sa Chichi gen la? M t al achte yon bagay deyò a m tande li di konsa li jwenn avèk enpe moun yo kenbe l yo vyole l yo pran telefòn li tout bagay. Kòman li jwenn anpe moun yo vyole l vyole l la? Men sa yo di m men sa yo di m la cheri. E madanm Wilot. Chichi. Baby. Men li di m la ti chouchoun li ap fè mal e mari m pral dèyè rad pou li pou m ka al lopital. Men sa m pa ka tande a moun ap fè mal. Kiyès moun sa yo? Li di l pa wè moun yo. Ki bò w t ale menm? E pa la m ye, ki bò w t ale? M pa menm t al achte m fè ji pou baby m. Kounye a ou te al achte bagay fè ji pou ou, epi ou kanpe ou kale de bwa dan w, ou te gen bwa ou kale de bwa dan w, kisa w fè? Madanm nan pa te di lopital mennen li, marenn mwen pral dèyè rad pou li, kisa m ka fè ankò chouchou? Li di l pa wè figi moun nan, li pa gen okenn enfòmasyon, sa m ka fè? Pa lopital pou l mennen l? M di nou di nou. Mwen sa vle di tout lè m te chè pou nou, nou An men l pa vle m manyen l non, tout sa m di l li pa dakò ansanm avè m non. M di nou pral fè leta fè swivi an, li di non l pa nan bagay sa. Malpwòpte mesye. Marenn vin a rad la. Bon sa w te vin di mwen an Jana, m pa renmen jan nou ye a non. Ah baby. Kò nou malpwòpte. Fè wòb la sou li. Ki bagay kouto sa menm? E ou pa premye moun sa rive chouchou, relax. Lè w rive, yo pral fè w etire rad sou ou. Voye wòb la sou li. Yo pral fè w etire rad sou ou. Se verite. Bon marenn bon sa ki marenn ki bagay wap di la menm. Se pa verite. M lage nou nan afè nou pou kont nou degaje nou eskize m. Kòman la. Rad sou chichi pa chire anyen pa fè. Epi nou di m se verite. Kot chire la sa depi granm maten sa pa nan nwit pou moun ta pran moun pou kadejak sou li. Kot chire la pwòpte sa. Vòlè isit wap konnen bon e pran telefòn li menm. Mwen avèw pou mizè, mwen avèw pou mizè. Baby, voye sou ou. Kado malfwenden. Madam non si pa ka di byen pa di mal tande. Non bon m chita m gad Loudiano k anba afèm Loudiano oh. Si pa ka di byen pa di mal. Men kaka franchman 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 m pa kwè bagay sa. Sa menm ban mwen an m pa kwè l. Koman chili soti? Depi kote kote m te chili gentan soti pa janm di nou lap vini an. On bagay li t al achte deyò. Bon devan l al achte yon bagay. Bon ou kite l pran lari a pou kòl. Men kilè l te ye la tou l pa ta ka soti pou kòl la? Bon eske Loudiano a yon gason? Loudiano pa gason. Kounya lè w marye Kote aprè nou pral avèl la? M tande l pral lopital li pral fè lavòj. Ti pantalon w sou ou wi baby. Kisa? Eske chichi serye a pa wè malpwòpte l la? Chichi serye a pa wè malpwòpte l la? Gad on kaka. Gad bòkò chichi t ap wè telefòn nan bann lanmèd. Sa moun nan ap pase nan kaka. Poukisa met rad la sou mwen la? Bann lanmèd. Apa sanble ka pou m chichi. Bondye beni. Antoulèka. E mwen afè fou nan pandan. Al lakay mwen tande men. Bon ale an wè. Bon fè yon bagay. Oh! Djano telefòn nan m te mete pou m fè prank la. Mèsi wi. Kote telefòn nan te nan bagay pou bay. Mèsi wi. Ou bliye nou t ap fon prank sou Chichi. M te bay konsa men mwen te konn telefòn nan. Di mèsi. Mèd tande Chichi. Oh mèsi. Kounya li di di m Chichi. Ti m Chichi poukisa? Di ti m Chichi nan prank ou t ap fè a. Di l ap vini. Pawòl la poko fini. Bon Chichi pou m ta bon la kèk gade pou m ta fout li la. Di di ti m Chichi. E ou k fè sa wi. Non, Loudiane ka di ti m Chichi. Mande Bondye m mouri e ou k fè sa. Ou konn sa k fè e ou k fè sa? M te di w konsa, lè m wè Chichi ap bagay la, mwen m pa konn sezi. Se sa m ap fè mal, m di w, m di w, m jan, m di w, eh. Ki tenten w vin pale la? Ki tenten w vin pale la tou mari? Ki tenten w vin pale la? Pa prank ou t ap fè sou mwen? Do e damou ak silin, e damou ak silin. Di di m Chichi. Ou do fout fon an vit konsa w. Lè a di marenn nou mèsi, poukisa w di mèsi a? E vle di se konplo nou oubyen? Kòman? Di di bay Luciano verite a bouch kounya. Non bay bay verite. M bezwen fè sou prank sou pa konn kòman pou m fè. Ou wè damou ak Celine. Mwen a Judeline nou planifye, fè kòmsi m al fè nou konnen lè w prèske vin pou antre. Epi menm Zaka li menm l ap motive w pou fè prank sou mwen. Epi nou plase kamera, m ap vini. Ok, sa e kamera te plase sou mwen an? Ok. Pa bon. Oh, mari fèt se tou byen bèl tou, cheri. Pa bon. Cheri. Fiyèl mwen cheri. Mi amor. Sa w gen la? Sa w gen la Julie? Oh, yo no sé mi amor. Nou pa konn la? An valè bèl prank ki gen pou fè swa l fè sou mwen. Oh. Sa w fè sou mwen a kamera sa? Li wè damou. Mwen pa sou fè prank non, m te di marenn mwen pa tap fè prank wi, m di pa sou sa wi. An ben plan nou wi. M di l pa vini. Menm benyen m poko benyen sou pa. Egzije pou fè prank lan sou mwen. Li wè damou ak Oxyline oubyen damou ak Siline? Ti la damou Rondo. Manti. Manti. W ap di Team Chichi. M ap di Team Chichi paske. Non, pa nan Team Chichi. W ap di Team Chichi, Team Marenn. Team Marenn. Hello. Hello guys. Ou genlè fache, ou pa ka serye, pase m cheri. Non, men gen de trik ou pa ka fè sou mwen menm. Ou konprann sa, ou gen de trik ou pa ka fè sou mwen. Vini, vini, vini. Ou pa ka fache non. Kòman w fè pou al fache? M pa fache, m pa fache, men m di w gen de trik ou pa ka fè sou mwen menm. Men m kriye mwen. E woule. Ann ale. Mwen al lakay mwen, m santi chalè. Kòman w fè? Non, fò ri. Fò ri. Pa ka fòse m, mwen. E pou w fè m fè sou? Ou pran pou fè sou mwen, men m pa alèz sitou. Ou ka fè Pero men, e fè m fè e fè m pa fin fè prank la nèt. Bon, bon ti dlo mwen tande men, paske mwen vrèman M sispèk yo wè telefòn nan bò kot mwen, poutan se sou telefòn nan. M te wè l, m pa pale. Men, tout l ap monte m ap kouri telefòn nan. Guys, se te yon plezi. M renmen nou anpil guys. A bientôt mes chéris. Guys, yon lòt fwa n ap jwenn yon pi bèl ti prank m ap prepare pou nou. Guys, se 10 chemen m pase. M fè li met kamera ankò pou m prank li. Ou pral kraze l chè. Ou konn fè sa? Ou met, ou fè moun met kamera pou moun nan ankò? Kounye a, nan pou m ta fè sou mwen, sa va di. Pa konn abitye fè sou nou. Sa va di nan pou m ta fè sou mwen an. Pa konn enstale. Men m ta va di manje te fè a pa bon, li di yo ki fè manje a. M ta va fè yon ti manti sou ou, m ta va di l sale, li san gou. Sa ta va fè? Kounye a, m pa t sou fè prank sou ou, e paske. Bon m fin di konsa, bon m rele manman m wi, li sòt anpil. Men rele manman kisa, pou n ap fè yon dilijans menm pou n mennen l lopital. Kounye a l pa ka nan rele manmi, manmi jis Ayiti. Manmi jis Ayiti, sa ta pral fè pou yo la nan moman la. Premye swen nou pou fè l. Antouka guys, se te yon plezi. Mwen renmen nou anpil, wè tout strateji m pase pou m pote yon ti prank pou nou. Nou menm k ap mande prank tout sou TikTok lan guys, ebyen men prank lan m pote pou nou jodi a guys. Sa fè lontan m pa pote yon ti prank fre pou nou konsa. Premye fwa m fè l konsa cheri. Baby, premye fwa nou fè l konsa. Premye prank nou an mal lakay On love. Pa mwen ki met kamera ap koupe. On love. Koupe m. Bye bye, baby bye bye. Wi, di bye bye.